Kisa ki reported speech an anglè? Sa nou konn rele diskou endirèk an franse a. Kilè ou itilize reported speech? Ou itilize reported speech oubyen indirect speech, se lè ke ou rapòte sa yon lòt moun te di w. Ann di w ap mache avèk yon zanmi w, yon lòt moun rele w, epi lè w retounen, zanmi w lan di kisa moun sa te di w. Ok? Gen de fason ou kapab rapòte sa moun nan te di w la. Se swa ou itilize direct speech, ki se diskou dirèk, oubyen ou itilize indirect speech, ki se diskou endirèk. Pou direct speech lan, ki se diskou dirèk, ok, se lè ke ou rapòte egzakteman sa moun nan te di w la. Lè sa, ou pa gen pou chanje anyen nan fraz la. Pa egzanp, ou pa ka chanje sijè a, ou pa ka chanje tan vèb lan. W ap di egzakteman sa moun nan te di w lan. Yon egzanp, si Ana rele m, li di, I have a dog. Ok? Ana di m, I have a dog. Kounye a ou di m, kisa Ana te di w la? Ok? Si m ap itilize direct speech lan, m ap di, Ana said, I have a dog. Ok? Ana said, I have a dog. Mwen di egzakteman sa Ana te di m nan. Ok? Ana said, I have a dog. Ok? W ap wè, m pa chanje tan vèb lan, m pa chanje sijè a. Se sa ki rele direct speech lan. Men kounye a la, si w ap ekri direct speech lan, w ap bezwen sa yo rele quotation pou ka mete fraz lan, direct speech lan, antre giyimè, ok? Sa nou rele giyimè a, ok? Direct speech lan, li egzakteman sa moun nan te di w lan, ok? Kounye a, an nou ale nan diskou endirèk. Diskou endirèk lan, se lè sa ou pral gen pou fè chanjman nan fraz la. Non sèlman w ap chanje sijè e w ap chanje vèb lan. Ann pran egzanp. Menm fraz m te pran, m te di, Anna said, I have a dog. Ok, sa se direct speech lan. Kounye a la, si m ap mete l diskou endirèk, kounye a m pral chanje sijè an, ok, pa bliye Anna se yon fi, olye de I, m ap di she. Ok, paske li se yon fi. Ok, vèb lan, li te au present, m pral back shift vèb lan, ok? Nou rele sa back shift, sa vle di ou pran pase vèb lan, ok? Epi konsa, w ap gen indirect speech lan. Kounye a, ann pran menm egzanp lan, lè sa m ap di, Anna said she had a dog. Mwen chanje e sijè an e vèb lan. Anna said she had a dog. Ou klè sou sa? Sa se diskou endirèk. Kounye a w ap mande tèt ou, ki pase egzakteman pou m itilize, paske gen plizyè pase an anglè, ok? Si vèb la li te o prezan senp, lè sa, lè w ap mete l diskou endirèk, l ap pran past simple, ok? Past simple pou present simple. Si vèb lan li te o present continuous, lè w ap back shift vèb lan, l ap vin past continuous, ok? Men si vèb lan li te deja o pase, pa egzanp, li te o past simple, ou back shift li sou past perfect, ok? Si vèb la li te o present perfect, lè sa w ap back shift li sou past perfect, oubyen w ap chanje vèb lan sou past perfect ankò. Ni past simple, ni present perfect, tou lè de se past perfect. Ok? Kounye a la, si l te present perfect continuous, lè sa, ou pral back shift li sou past perfect continuous. Ok? Se konsa w ap ka fè diskou endirèk. Ok? Ban m pran yon lòt egzanp pou kapab konprann. Ok? Egzanp sa nou pral pran avèk present continuous. Si m gen fraz sa a ki di, He said, I am sleeping. Ok? Vèb sa a, w ap gade li yo, present continuous. Ok? Si m ap itilize indirect speech, ok? Present continuous lan, kounye a nou pral chanje l an past continuous. Ok? Lè sa m pral di, reporting verb lan, li pa chanje. W ap wè m di he said lan, m toujou di menm bagay la. Sa yo rele l reporting verb. Ou kapab jwenn he said or she said, oubyen he told, she told. W ap kite l konsa. Ok, now, m ap kite kèk egzanp nan kòmantè a pou fè pou m wè si w konprann. Nou gen fraz sa ki se, She said I can swim. W ap mete l nan diskou endirèk, ok? Dezyèm fraz lan se, They said we have finished. Ok? De fraz sa yo, ekri yo nan kòmantè a pou m wè si w te konprann. Pa bliye, follow User English Podcast sou TikTok, YouTube e trè byento sou Facebook.